Bonjou! Jodi a mwen pote yon lòt videyo pou nou kote mwen pral moutre nou kijan nou kapab mete minyati sou videyo YouTube nou. Minyati an kisa li ye? Minyati an se lè ou mete yon videyo sou YouTube, ou ka mete kenenpòt postè, ou ka mete kenenpòt logo sou videyo a. Se logo sa y ap wè parèt avan. Lè w klike videyo a menm, ou p ap wè logo a andedan videyo a. Mwen pral moutre nou kijan nou kapab mete kenenpòt foto, kenenpòt bagay nou vle mete kòm minyati pou videyo YouTube nou. Pa egzanp, ou wè ekran sa n ap gade nan videyo sa la, sa se yon minyati mwen mete. Ok, mwen pral moutre nou kijan nou kapab mete kenenpòt minyati sou videyo ki sou YouTube nou. Ok, premyèman, m ap klike sou videyo sa. Ou wè, minyati ki te parèt sou li an, ou wè se videyo a ki gentan parèt. Sa se foto ki nan videyo a. Sa se foto ki nan videyo a ki gentan parèt, minyati an ou pap janm wè l. Se lè videyo a ponko play, pa egzanp, kwè videyo sa, wè, minyati an se telefòn nan, lè w peze l, malgre telefòn nan nan videyo a, men lè w peze l, se pa telefòn nan w ap jwenn ki parèt avan nan videyo a. Ok, avan mwen kòmanse, m ap di nou, desann anba videyo an. Si n ap gade videyo a pou la premye fwa, desann anba videyo an, peze ti bouton sa, li make abòne, epi peze ti klòch sa, lè m lage yon videyo pou nou ka gentan konnen, epi ban m yon like, demoutre ke m ap travay. Ok, m ap pral chanje minyati an pou nou, swiv avèk mwen. N ap prale adwat anwo e klike sou paramèt. Klike sou paramèt. Epi, afficher les fonctionnalités supplémentaires. Ok, ale nan gestion, gestionnaire des vidéos. Ok, sa se videyo mwen genyen an. Ou wè minyati an se yon kay ki anlè yon tèt mòn. Ok, mwen pral chanje minyati sa. Mwen pral mete kenenpòt foto. Mwen ka mete, kòm se yon videyo, yon motè mwen te fime. Kòm se motè a mwen te fime, mwen ka mete yon minyati, kenenpòt minyati. Ok, mwen pral chache yon minyati sou, mwen klike sou modifier. Ok. Wè, sa se foto motè a. Men, minyati sa, li pa nan videyo a. Mwen mete l kòm minyati. Lè yon moun wè l, moun nan just peze sou li, epi moun nan antre dirèkteman sou YouTube mwen. Epi, men li pa menm jwenn minyati an nan videyo a. Pa egzanp, gen kèk epizòd nou konn ap gade, nou konn wè foto kèk bèl dam sou epizòd la. Tout moun gen anvi pou y peze pou yo ka wè dam nan sou epizòd la, men dam nan pa nan epizòd lan vre, se kòm minyati yo mete l pou videyo a, ok. Kòm mwen te gentan chanje yon minyati, mwen gen 1, 2, 3, 4, mwen pral modifye minyati sa, w ap ale anba sou foto a menm, w ap klike modifier image. Ok, kounye a mwen pral chache yon foto ki sou laptop mwen. M ale nan desktop. Foto an se sou desktop li ye. M ap chèche foto a pou m ka mete kòm minyati. Ok. Lè m jwenn foto a mwen mete kòm minyati, mwen fè doub klik sou li, li moute dirèkteman sou videyo a. Ok. Epi m ale adwat, mwen klike sou enregistrer les modifications. Ok. Minyati an gentan sou videyo a. Mwen pral gade èske se vre, èske minyati an sou videyo a. Ok. Minyati an gentan chanje sou videyo a. Ok. Mwen prale isi. Mwen pral gade yon lòt kote. Mwen klike sou ma chaîne. Mwen klike sou videyo. Ok. Sa se kòm minyati mwen mete pou videyo a. Mwen pral klike videyo a, n ap pral wè. Mwen pral peze l. N ap pral wè videyo ap mache, nou p ap janm wè motè a mwen mete kòm minyati a. Minyati an se lè ou just fè videyo a, ou ka chwazi kenenpòt minyati, ou just mete l sou li. De sa w pale ou mete l sou li. Pa egzanp, si m fè yon videyo sou Roody Roodboy, mwen ka just chache. yon foto Roody Roodboy, epi mwen mete kòm minyati pou tout moun ka wè se te Roody Roodboy m ap pale. Ok, mwen play videyo an. Tèl videyo an fini, nou pap janm wè minyati an anndan videyo a. Se kòm logo li ye pou videyo a. Ok, videyo a fini. Nou pap janm ka jwenn minyati an andedan videyo a. Se poutèt sa, mwen te pote videyo sa pou nou, pou m ka montre nou kijan nou kapab mete yon minyati kòm foto videyo a. Ok, a la pwochèn pou yon lòt videyo. Kontinye abòne avèk chanèl la, banm yon like epi pataje link lan pou nou ka sipòte m. Mèsi. B.I.B. baby.